1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Al fè l, paske l fasil. Ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Mande moun ki fè l yo, ki gen 1 an, si 1 an se pa yon pakèt bagay ke li. Gen relasyon ki kraze apre 3 mwa maryaj. Apre 6 mwa. Milyadè, moun ak kòb bagay, ki nan liks, ou konprann? Donk ou vin rann kont ke dire yon maryaj pa baze sèlman sou lajan, sou sa ke ou posede, men li baze sou kè, li baze sou lanmou, sou konpreyansyon. Sou respè mityèl. Li baze sou respè, li baze sou tolerans. Se sa k fè ke nou genyen 1 an jodi a, se pa paske m kapab di jan ke tout moun wè l la, li pa fasil jan ke w panse l la. Si l te fasil, tout moun t ap fè l nèt. Men s on bagay ki vrèman, vrèman mande anpil konpreyansyon avèk tolerans. Epi n ap kontinye enjoy nou baby. Lòt ane n ap gen 2 zan, nou pral gen 3 zan, nou gen pou n gen 40 an maryaj. Pitit nou ap gentan genyen ki laj? 28 an maryaj. 28 an. 28 an maryaj. 28 an, ou konprann? Donk, pitit nou ap gen 28 an. Ap gen A 40 an. A 40 an maryaj, so, se bon bagay. L ap gen plis. 40 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. 1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Lè nou gen 40 an maryaj, pitit nou ap gen nenpòt 30. Wi. 37. Ann chèche sa. 37 an. 1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm, ou pa fè l ou menm. 6 mwa relasyon fasil, ou pa fè l ou menm, ou pa fè l ou menm, ou pa fè l ou menm. 2 mwa relasyon fasil, ou pa fè l ou menm, ou pa fè l ou menm, ou pa fè l ou menm. 1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Al fè l, paske l fasil, ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Mande moun ki fè l yo, ki gen 1 an, si 1 an se pa yon pakèt bagay ke li. Gen relasyon ki kraze apre 3 mwa maryaj. Apre 6 mwa. Milyadè, moun ak kòb bagay, ki nan liks, ou konprann? Donk ou vin rann kont ke dire yon maryaj pa baze sèlman sou lajan, sou sa ke ou posede, men li baze sou kè, li baze sou lanmou, sou konpreyansyon. Sou respè mityèl. Li baze sou respè, li baze sou tolerans. Se sa k fè ke nou genyen 1 an jodi a, se pa paske m kapab di jan ke tout moun wè l la, li pa fasil jan ke w panse l la. Si l te fasil, tout moun t ap fè l nèt. Men s on bagay ki vrèman, vrèman mande anpil konpreyansyon avèk tolerans. Epi n ap kontinye enjoy nou baby. Lòt ane n ap gen 2 zan, nou pral gen 3 zan, nou gen pou n gen 40 an maryaj. Pitit nou ap gentan genyen ki laj? 28 an maryaj. 28 an. 28 an maryaj. 28 an, ou konprann? Donk, pitit nou ap gen 28 an. Ap gen A 40 an. A 40 an maryaj, so, se bon bagay. L ap gen plis. 40 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. 1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Lè nou gen 40 an maryaj, pitit nou ap gen nenpòt 30. Wi. 37. Ann chèche sa. 37 an. 1 an maryaj fasil, ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. Ou pa fè l ou menm. 6 mwa relasyon.